voye l kay Obèdedon. Yo di m konsa, aprè 3 mwa, bwa kontra fè kay Obèdedon. Prezans Bondye tèlman fò, yo di m zafè Obèdedon ap mache byen. Gade m ap di legliz la sa. He! Se vre, sezon ka difisil. Se vre, moman ka difisil. Se vre, ane ka difisil. Men moun ki nan Bondye, bagay la pap janm pi difisil pou li. Se vre, ka gen pwoblèm. Se vre, ka gen mizè, frè m nan. Men lè m gen prezans Bondye, lajounen gon kantik m ap fredone. Lannwit gon kantik k ap fredone. Alelouya! Lè dyab rele m, lè moun leve kont mwen, prezans la fò. Bagay la pa ka pi difisil. David te pè pran bwat kontra a paske li te wè sa k rive Iza. Men gade, se pa Bondye ki gen pwoblèm nan, men se lòt ki dezobeyi. Depi w dezobeyi, w ap kontre a Bondye. Depi w dezobeyi, w ap jwenn a Bondye. Men moun k ap obeyi a, alelouya, li se zanmi Bondye. Moun k ap obeyi a, li se chouchou Bondye. Gade m ap di w mon frè, alelouya, se pa bwat kontra ki te pwoblèm nan, men se paske moun ki te dwe pote bwat kontra a, se pa yo ki te pote l. E lè David wè sa, alelouya, li, amèn, amèn, li di, ee, m pa ka wa, mesye, pou m kite bwat kontra a kay Obèdedon, e pandan tout bagay ap mache byen, e m santi David gon chagren. David di konsa, m pral pran bwat kontra a. E pandan, amèn, wi, David, amèn, al chèche bwat kontra a, yo di m David, amèn, òganize yon seremoni eksepsyonèl. E pandan, alelouya, David ap vini a bwat kontra a, kòlè debwaye, paske misye sonje l te nan raje a. Li sonje, amèn, li pa t ap moun. Li sonje se Bondye ki vin avè l. M ap di legliz la sa, gen gras Bondye fè w, ou pa ka wont felisite Bondye. Gen gras Bondye fè w, ou pa ka wont kontanple Bondye. Menm si entèl pa chante, fò m chante. Menm si entèl pa kanpe, fò m kanpe. Menm si entèl pa leve men n anlè, fò m leve men m anlè. Paske se Dye k fè m moun, se Dye k ban m non, se Dye k fè moun panse avè m. Jodi a, si yo respekte m, se Bondye k fè sa. Se pa lekòl ki fè sa, se pa fanmi k fè sa, men se Bondye k fè sa. Alelouya! Lè David al dèyè bwat kontra a, David ap vini. Yo di, Mikal, sa di David, oh, ou se yon voryen monchè. Ou pa ka wa. Ou pa ka wa pou ap fè betiz sa nan figi moun. Gade m ap di w, gen de lè se pou adore Bondye pou moun pa ka konprann ou. Gen de lè se pou adore Bondye pou pastè pa ka konprann ou. Gen de lè se pou Bondye pou, amèn, adore Bondye pou lidè legliz la pa ka konprann ou. Paske, alelouya, si Eli pa t konprann Àn, ou menm tou se pou lage w nan adorasyon la. Se pou lage w nan yon konsekrasyon pou moun pa ka konprann ou. Men menm si moun pa konprann mwen, menm si latè pa konprann mwen, depi Bondye konprann mwen, sa fini. Alelouya! David, alelouya, yo di m chak pa bwat kontra fè, nèg yo touye yon bèf, yo touye yon towo. Amèn, y ap felisite Bondye, y ap bay Bondye glwa. E yo di m konsa, daprè sondaj yo fè, yo wè se nan optik sa a, Sòm 24 sa a, li te ekri. Pandan David ap vini, Mikal di, monchè, Humm gade map di w gen moun li wè prezan w li pa konn pase w ah di moun bò kote w la sa gen moun li wè prezan w li pa konn pase w gen moun li wè prezan w li pa konn pase w e map di a yon moun la pa kite prezan w fè w bliye pase w pa kite alelouya pa kite prezan w fè w bliye pase w gen kote m soti mesye m pa ka jwe gen kote m soti mesye menm si entèl ta lage 2 gidon kanta mwen fò m mache sou 13 mwen pou m pa pile 14 mwen. Ki kote m soti mesye? Menm si m ta tonbe jodi a, m pa ka ret atè a, fò m leve. Oh Sentespri. Mikal di monchè ou voryen. Pa bliye, anpil dèfwa, moun ou wè k kanpe anfas ou a, li menm kondisyon reyini pou l te moun, men ou menm pa t gen kondisyon ki te reyini pou w te moun. Pa bliye Mikal se pitit Sayil. Mikal fèt nan wayòm, men David se raje k te moun. David se mouton k te zanmi l. David se lous yo, se chen mawon li te konn wè. Sa vle di se pa plas David sa. Gade m ap di w se gras Bondye k fè w la. Pa kite anyen fè w inyore Bondye. Ou konnen sa Mikal fè a, li pral sanksyone. Bondye di Mikal, poutèt sa w di a, ou pa gen dwa janm fè pitit ankò. Wè li? M ap di yon moun sa la. Gen de lè w adore tèt pati. Yo pa konprann ou. Tan pou moun nan ta beni, se modi l ap modi. E dezyèm pòte, Sòm 24 la, li genyen. Li gen yon pòte enstriksyonèl. Yon pòte enstriksyonèl, pli presizeman, lè w ap li vèsè 3 a 6 la, ki pourra monter à la montagne de l'Éternel, qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint. Nan Sòm sa a, nou jwenn metòd.